Si ta genyen inisyativ ki ta dwe pran, ki pou ta bouste sektè a, se kisa l ta dwe ye? Plis fòmasyon nan domèn nan. Se youn nan eleman esansyèl, ta dwe gen plis fòmasyon. Paske kilti se nanm tout pèp. Medam, mesye, nan seri videyo ke n ap prezante w nan kad Okap Lynx, nou twouve nou isit lan nan Kòmye. Kòmye, yon trè bèl rizòt, e fòk nou di w, Labadi pa twò lwen an. Donk, tout espas lan vrèman agreyab. E la, ou konnen ke inisyativ Okap Lynx se mete limyè sou tout yon seri de aktivite pozitif k ap fèt isit nan Okap. E lakilti, dans, mizik, skilti, pent, se youn nan faktè kote Ayiti se yon pwisans mondyal ke li ye nan domèn sa a. E gen yon sitwayen k ap fè pale anpil de li. N ap pale de Madoche François. Madoche François, istwa l vrèman enterese nou. Paske premyèman, se yon atis plastisyen k ap fè pale de li nan vil lan. Men Mardochée se yon nèg ki deplase. Sètadi, lefèt ke gen ensekirite nan Pòtoprens, misye deplase, li enstale l Okap. E avèk atou ke misye gen, avèk talan li, plis fòmasyon li, li kontinye ap fè pale de li e zèv li rive trè lwen. Zèv misye anpil enstitisyon piblik, prive e menm nan lòt depatman ap konsome misye. Nou estime li te enpòtan pou nou fon ti pale avèk Madoche pou l eksplike nou deplase li, enstale li isit nan Okap e zèv li yo, kòman yo apresye l isit nan Okap. Madoche, kòman nèg ye? Nou anfòm Wilmens, nou anfòm piti piti. Madoche, se yon plezi pou m rankontre w, piske lè m ap mande moun k ap fè dè aktivite pozitif nan peyi an, sitou nan domèn kilti, plizyè moun refere m ou menm. Di mwen, kijan non sa a, nan si pe de tan, prèske, paske yo di m ke ou pa gen twò lontan enstale nan Okap, kijan non an fè rezone osi fò konsa? Bon, se petèt talan an, paske, men nou eseye tou, la plupart du temps, eseye fè moun yo konnen nou la tou. Ki sèvis nou kapab ba yo, kisa n kapab ofri yo, kòman n kapab ede yo skilte rèv yo. Donk se youn nan rezon k fè m mache, m fè yo konnen mwen la, sa m kapab ofri yo, sa m kapab ba yo kòm sèvis. Ok. Men di nou non, kòman w te debite nan aktivite sa a? Kòman zèv sa yo ke m ap gade la, e m wè Kòmye li konsome zèv ou. Men di nou, debi an, kòman sa te fèt? Monchè, youn nan bagay ki te mennen m vin jwenn Kòmye, se te Okap Flavors. M te patisipe nan youn nan premye edisyon Okap Flavors yo. M te vini, epi nan dezyèm nan, m rankontre avèk mèt espas la, mesye Simonet, youn nan responsab espas la. Konsa, li te renmen travay mwen, epi li te mande m pou m kòmanse wè sa n kapab fè ansanm. Nou te reyalize 2 dofen sa yo, nou reyalize sirèn nan, gen lòt bagay ki reyalize ankò, gen lòt bagay ki an kou toujou. Ok, ok. Men kòm yon atis plastisyen, èske se paran w ki te nan domèn sa, ou menm li se yon eritaj pou ou? Kijan ou te fè konnen domèn sa? Monchè, depi tou piti, m se yon nèg ki te renmen brikole, m te renmen desine. Epi tousuit apre etid segondè, manman m te ensiste pou m te fini lekòl, paske nan moman nan jenès ou te anvi fè dezòd. M dakò, m ba l de papye l. Epi otomatikman m fini tou, m di manman, pa gen lòt chwa, m renmen enat, se enat m prale. M ale, m fè katran etid la. Apre sa, m fè yon espesyalite nan skilti. M koule ni bwonz, ni aliminyòm, ni sa k, tout, nenpòt ki metal la. Depi gen fou, gen tout bagay pou sa, m konn pwosesis pou m fè pou m koule metal san pwoblèm tou. Ok, ok. Di nou, kòman ou estime piblik Okap lan li akeyi zèv ou? Epi ou menm, mwen aprann ke ou se yon deplase, ou se yon nèg ki t ap viv Pòtoprens. Kòman adaptasyon an te ye pou ou isit nan Okap? Nan yon premye moman, lè w konnen lè w deplase, ou vin yon lòt kote, ou pa t gen koneksyon deja. Donk, nan yon premye moman, jwenn koneksyon yo pa t yon bagay ki te fasil. Men avèk letan, gen seri de moun ki Okap ki trè ouvè tou. a moun ki te deplase yo sitou, epi plis a konpetans sa w ka ofri yo, yo vin plis vin jwenn ou tou. Konsa, anpil moun nou travay pou yo, nou gen de trè bòn relasyon avè yo, donk nou kontinye ap ti kras pa ti kras ap enplante n nan sosyete kapwaz la toujou. Trè byen. Yo fè m konnen se pa sèl moun Okap ki konsome zèv ou. Dayè gon zèv ke m sot wè talè a, m wè jis nan Sidès, Jakmèl, gen moun ki ba w fè de reyalizasyon. Kòman yo fè okouran de aktivite ke w ap mennen? Kijan yo etabli kontak avè w? M pa bliye, nòmalman m prèske de 2004 a nos jours, sa vle prèske ba w 22 zan. Sa vle di, si w gen 22 zan nan yon domèn, se si ke gen de koneksyon, gen moun ki konnen w, gen moun ki konn abitye wè travay ou deja, donk gen moun, sa vle di se chak moun ap di youn di lòt, youn di lòt ki fè ke yo rive konnen ou la, sitou gen rezo sosyo yo, genyen de bouch a orèy la, jan m sot di w la, gen plizyè bagay ki fè moun nan konnen gon moun ki konpetan nan yon domèn, ki kapab jwenn li, si w jwenn avè l, l ap ba w sèvis ou swete a. Dakò, dakò. Men, domèn sa a menm, domèn skilti lan, èske w panse se yon domèn ayisyen li menm li gen atou ladan l? E kòman w wè avni pa w nan domèn sa a? Onètman, m p ap chanje domèn. Sa k pase? M p ap chanje domèn. Èske se aktivite ekonomik yo t bon konsa ki fè w p ap chanje domèn? Bon, m p ap toujou di aktivite ekonomik yo. Gen de moman de wo e de ba. Sa se si. Men sa k esansyèl, se ke m santi se plas mwen la, sa. Se sa m vle, sa m renmen. M p ap travay nan skilti. M ap fè sa m renmen. Se rèv mwen. Sa vle di m pa gen okenn pwoblèm ladan l. Sa vle di m kapab pran tan m fè skilti m san pwoblèm. Sa vle di m pran, se chwa m, se, m pa ka fè yon jou san m pa panse a yon skilti. Sa pa, sa poko, gen lontan sa m pa ka, m pa konn depi kilè. M plis renmen skilti ke desen, ke penti. Se ke se vre m fè yo tout. M travay trè byen nan tout, men domèn de chwa, de kè la, se skilti. Se li menm ke m renmen e li menm ke m toujou ap fè. Ya. Di nou Madoche, pa rapò a kriz ensekirite an, gen mwens etranje ki antre nan peyi an. Donk kòman sitiyasyon n ap viv la ki se kriz ensekirite an, kòman sa afekte w? Bon, li afekte m trè pwofondman. Paske lè w te fin konstwi yon seri, yon pakèt bagay nan yon zòn, ou oblije deplase, ou kite espas atelye w pou vin rekòmanse a zewo yon lòt kote, sa pran ti tan. Men erezman, Okap trè akeyan. Sa rive ke gen dè wo e dè ba, men li pèmèt ou, avèk le tan, vin kontinye kenbe epi pou kontinye agripe w, pou kontinye monte. Gen patikilye, genyen lekòl, genyen, pa egzanp, Fanmi Reyini, se youn nan lekòl, enstitisyon ki konsome m tou. Donk, gen lòt lekòl toujou, gen lòt patikilye, menm ke patikilye a pa anpil, men sa rive ou jwenn moun ki konsome. M konprann. Si ta genyen inisyativ ki ta dwe pran, ki pou ta bouste sektè a, se kisa l ta dwe ye? Plis fòmasyon nan domèn nan. Se youn nan eleman esansyèl, ta dwe gen plis fòmasyon. Paske kilti se nanm tout pèp. Donk, si kilti w manke gen fòmasyon, manke gen konesans de li menm, sa bese nan valè pèp la. Donk, se youn nan bagay ke Ayiti ap sibi de li menm. Lefèt ke nou dezakiltire, sa youn nan rezon ki vin fè ke nou pa kapab konn kiyès nou ye pou nou repran vitès de kwazyè nou. Donk, se youn nan bagay m estime ke nou dwe fè pou n kapab kontinye remanbre n pou n kontinye vanse. Trè byen. M te vrèman kontan pale avè w Madoche. M ap di w kontinye e bon siksè. Dakò, mèsi anpil Rubens.